Enben, m ka di nou, sa fè Satan rayi mwen avè w. W ap konnen rezon an. Sa fè Satan rayi mwen avè w, se paske nou peche. Dezòmè, si nou peche, padone nou. Sa di Satan peche, nou menm lòm peche. Men kominizm an, men politik la, men rayisman an. Satan peche, lòm peche, sa Bondye fè? Bondye padone lòm epi kite Satan san padone, enben men pwoblèm genyen avè nou, men gè Satan gen avè nou, men jalouzi a. Paske fòk li dakò, si Bondye padone lòm nan, Bondye padone l tou. Enben de rezon ke Bondye pa padone Satan, demon yo, men li padone lòm, enben konsa men jalouzi genyen an. Satan pa ka fè anyen a Bondye, li atake, Satan pa ka fè anyen a Bondye. Men mwen avè w li atake nou, li rache nou nan prezans bon. Paske pandan Satan vin arive peche, li pa ka fè anyen a Bondye. Jalouzi tounen nan tèt li, anba kondanasyon, li antre nan jaden an, li gaspiye mesye dam yo. Men jouk jounen jodi, Satan ap gaspiye dam yo toujou. Jouk jounen jodi, Satan ap gaspiye moun tou, toujou. Tout sa yo ki nan lemonn la, k vini an, Satan k ap gaspiye yo. Paske li pa ka fè anyen a Bondye, men kounye a, y ap gaspiye kreyati bon, kreyati Bondye a. Ebyen, li mete lòm la tonbe nan fè peche, menm jan avè l. Fè lòm la fè rebèl, menm jan avè l. Men yon sèl bagay, le sang de Jésus lave nou, netwaye nou, li mete nou nan kondisyon pou nou sèvi bon, Bondye. Nou se moun achte nou ye. Nanm nou, nanm nou se nanm ki achte, ki achte avèk yon kòb lèzòm pa ka konpare l. Mwen avè w achte nanm nou pou lajan, pou yon kòb pèsòn pa ka konpare ke le sang de Jésus. Avèk san Jezi nou achte. Wè, Bondye achte nou nan peche. Li achte nou nan lanfè avèk le sang de Jésus. Ebyen, san Jezi, konsekans li konsa, vin jwenn nou tout ki bouke k anba chay. Li ap soulaje nou, li ap ban nou favè pou nanm nou. Men, Satan toujou rayi nou tou. Paske Satan toujou gen yon atak avè favè nou, fè nou fè peche. Pandan Bondye rele nou an, epi kontinye ap fè nou fè peche. Yo di li, piga nou fè kout san. Epi sa vin nan fè kout san tou. Men, Senyè a di konsa, kite fè kout san. Piga nou fache. Sa, piga nou fè, Senyè a di, piga nou fache. Satan fè nou fache. Senyè a di, kite fache. Piga nou joure. Piga nou pale moun mal. Satan kontinye ap fè nou pale moun mal. Senyè a di nou, kite pale moun mal. Satan, Senyè a kite pale manti. Satan kontinye ap fè nou pale manti toujou. Senyè a di konsa, pa bay frè nou yo manti. Ay, tout se chay sa yo. Tout se pwoblèm sa yo nou gen lakay nou. Se pwoblèm sa yo, Bondye rele nou pou nou kapab kite pwoblèm sa a, pou nou tande lavwa de Dye, kijan pou nou viv, pou nou ganye lavi etènèl. Enben, m ka di nou, e sa fè l di konsa, peche w konnen w genyen an, kijan w ka kite l? Kijan w ka kite peche w genyen an? Pa di tout tonbe, rele tout tonbe, rele tonbe. Tout tonbe, rele madichon. Kisa m di la a? Tout tonbe, tonbe, madichon. Sa di tout tonbe, ou tonbe nan dlo, madichon, ou tonbe nan labou, madichon, ou tonbe nan dife, madichon, ou tonbe nan matyè fekal, madichon. Men tout leve rele benediksyon. Benediksyon pou moun ki tonbe leve. Sa di Seyè a wout la glise, li konnen mwen avè w nou ka tonbe. Li gen moun k ap mache kote k gen dlo, li tonbe, li tonbe nan rivyè. Li gen moun k ap mache kote k gen labou, epi pye li glise, li tonbe, li sal. Gen moun k ap mache kote k gen dife, li tonbe, li glise, li boule, li tonbe nan dife. E gen kote k ap mache ki plen matyè fekal. Pye glise, li tonbe nan matyè fekal. Men Seyè a di konsa, tout tonbe se malediksyon, men tout leve se benediksyon. Kote w tonbe a, m pa konn ki kote w tonbe. Sa vle di m pa konn ki peche w ap mennen. M pa konn ki peche w ap mennen, men peche w ap mennen an, remèt li bay Jezi. Chay ou genyen an, chay Satan mete sou ou a, chay lachè mete sou, chay lachè mete sou ou a, remèt li bay Jezi. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. Sa di ke vle di se Seyè a k bay repo. Se Seyè a ki ban nou repo. Men chay ou genyen an, li di w pote l ba li, epi y ap ban nou repo. Enben, m kapab di nou, lè n te nan lemonn, nou te anba pouvwa Satan, Satan te fè nou sa nou, Satan te fè nou fè sa l vle. Lè n te nan lemonn, nou te anba pouvwa demon, demon te itilize nou jan l vle. Lè n te nan lemonn, nou te anba pouvwa lachè, lachè te kondi nou kote li vle. Men pandan Jezi rele nou, li di nou soti. Li vini, vini jwenn mwen. Ebyen, m pa konn ki chay ou genyen. M konn ki chay ou genyen toujou. M konn ki chay. Paske Bondye rele nou. Paske peche w mwen avè w te genyen an, tout ekri lè n te nan lemonn. Lis peche a, depi nan, depi ala, depi Adan, ala, al tiempo. Depi tan de konesans, peche kòmanse ekri pil papye. Pil papye. Sa di, gon liv ki ekri nan non w, depi ou kòmanse fè peche, liv la kòmanse ekri. Ou te vòlè, ou te tripotay, ou te pale moun mal, tout ekri. Enben, vèsè a di konsa, Bondye chire liv la. Bondye beni nou. Pandan Bondye, ou tande apèl de Bondye, ou vin a la repantans, ou konvèti, ou batize, liv la chire. Liv peche a, liv zak peche a, li chire. Li pa egziste ankò. Enben, sa fè Bondye rele nou pou ka chire, retire, repase non nou nan liv peche a, pou ekri non nou nan liv ki gen lavi a. Depi w ap fè peche, non w ekri nan liv ki gen lanmò etènèl. Men depi w kite fè peche, non w ekri nan liv lavi ki p ap janm fini an. Enben, kijan w ka kite peche? Pale moun mal, kijan w ka kite l? Lè w ap pale moun mal, ou enjis. Men kou w kite pale moun mal, ou vin jis. Ou renmen joure, ou te enjis. Kou w kite joure, ou vin jis. M ap kòmanse konsa, epi w ap kontwole. Ki peche m gen nan lavi m toujou? Èske mwen pale moun mal? Èske m tripotay? Èske mwen fache? Èske m jouda? Èske m, m pa konnen. Epi w ap kontwole, w ap di konsa, enben, sa defo m genyen an, m ap kite l pou m kapab jis. Paske defo w genyen an, li pèmèt ou vin enjis devan Bondye. Se pou sa Bondye rele nou. Lekòl la, kounye a nou nan lekòl pou nanm nou. Lekòl sa vle di nou vin pale a Bondye atravè lwanj, adorasyon, epi Bondye ap pale avèk nou atravè lapawòl de Dye. Se lapawòl Bondye k ap fè mwen avè w kite defo. Se lapawòl Bondye k ap fè mwen avè w kite fè peche. Paske peche, lè w fè peche, ou vin enfidèl, ou enjis devan laprezans de Dye. Men kou w kite l, ou vin jis devan Bondye. Ebyen la, m ka di w konsa, m kwè vèsè a di konsa, se pou n detwi tout sa k nan nou. Tout sa k soti nan lemonn. Tankou imoralite. Sa di imoralite se nan lemonn yo jwenn sa. Lè pale imoralite, se moun ki plase, moun ki nan fònikasyon, moun ki nan adiltè, yo nan imoralite. Se fònikasyon, se adiltè, se sa ki nan lemonn. Men di konsa, nou te ladan l, men kounye a nou menm ki kite. Lè w nan imoralite, ou enjis. Men kou w kite imoralite, ou vin jis. Lè w te nan fònikasyon, ou enjis. Kou w kite fònikasyon, ou vin jis. Lè w te nan adiltè, ou te enjis. Men kou w kite adiltè, ou vin jis. Lè w te vòlè, ou te enjis. Kou w kite vòlè, ou vin jis. Lè w t ap twonpe moun, ou te enjis. Kou w kite twonpe moun, ou vin jis. Bondye beni nou. Amèn. Se konsa pou nou kite peche a. Li fasil fò w konnen kijan pou kite peche. Wi. Ou te awona, ou te enjis. Kou w kite awona, ou vini jis. Se pou sa. Paske nan lemonn, se nan lemonn soti. Se lemonn ki gaspiye lemonn. Se lemonn ki gaspiye nou. Men Bondye avèk amou l konsa, amou Bondye pi gran pase tout sa lèzòm ap di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Wi, sa di amou Bondye ki ta chache mwen avè w nan lemonn. Sètadi li pa vini pou moun ki bon, li vini pou moun ki pa bon. Mwen avè w pa bon moun te ye. Mwen avè w nou pa t bon moun lè nou te nan lemonn. Men Bondye rele nou pou li fè nou soti bon moun. Mwen avè w, nou pa t bon moun nan lemonn. Aktyèlman, m gen 35 an m ap preche levanjil. M gen 35 an m ap fonde legliz pou Kris la. E menm gen 35 an m kòmanse vin ap fè bagay ki bon. M gen 35 an m ap chanje. M gen 35 an m ap vin jis pou m ka rive sen. E si m mouri, pou m ka wè Bondye. Sa vle di, lè nou nan lemonn, nou enjis. Lè n ap fè bagay ki nan lemonn, nou vin enjis. Men kou nou kite l, nou vin jis devan Bondye. Pandan nou vin jis devan prezans Bondye a, epi Lespri Bondye, Sentespri Bondye ap mache avè nou. Pandan nou vin jis, pandan n ap kite peche, kite peche, kite peche, epi zanj Senyè a ap mache avè nou. Li gen yon sòm yo renmen di, Sòm 34 vèsè 8. Kisa l di? Se yon sòm konbyen? Ann wè kisa sòm nan di? Zanj Senyè a ap, hein, li konsa, li konsa, lè Senyè a kanpe bò kote moun ki krent li rache anndan. Lè w krent Bondye, kijan w krent Bondye? Lè w krent Bondye, se lè w rayi peche. W ap konfese peche, ou kite peche, e lè sa w krent Bondye. Men fason. Lè w krent Bondye, se lè w rayi peche, se lè w ap kite peche, se lè w ap konfese peche, e lè sa w krent Bondye. Epi, zanj Bondye ap mache ansanm avèk ou. Zanj Bondye ap akonpaye w, paske ou rayi sa k rele peche. Ebyen, Satan li menm, Satan li menm ki rayi sou tè a. Satan li menm k ap gouvène tè a. E sa l di konsa, Satan desann sou nou move anpil, paske li konnen li pa rete anpil tan ankò. E kounye a, nan lan 2000 la, Satan pi move. Paske li santi li rive nan lè li pral kondane. Sa fè, l ap fè moun fè peche agoch adwat. Fè moun ap fè peche. Men ou menm avè m, jodi a, Bondye rele nou nan lemonn. Valè moun ki pèdi nan tout fanmi nou yo, se nou Bondye chwazi pou temwaye. Valè, valè, valè moun ki pèdi nan tout fanmi nou yo, se nou Bondye chwazi. Papa anpil moun la mouri san Jezi. Manman anpil moun la nan lemonn san Jezi. Anpil fanmi nou la mouri san Jezi. San Jezi. Yo mouri san Jezi. Nan ras ou yo, anpil mouri san Jezi. Anpil nan lemonn san Jezi. Epi se ou Bondye chwazi. Pou se? Pou se. Se ou Bondye rele. Li di w vin jwenn mwen. Pote chay yo vini. Ebyen, chay Bondye, chay Satan mete sou nou an, pale avè l, remèt li bay Jezi. Chay peche Satan mete sou ou a, pale avè l, remèt li bay Jezi. Lè w ap priye, di Seyè, chay Satan mete sou mwen an, chay Satan mete nan kè m nan, pran l pou mwen, mwen remèt li ba ou. Mwen pa prale, jan m vini an, san m pa beni. Mwen pa prale, jan m vini an, san m pa beni. Se repoze m vin repoze anba zèl de Sentespri. Mwen pa prale, jan m vini an, san m pa beni. Wè li? Aprann pale a Bondye. Paske chay peche a nou gen sou nou an, chay sa Satan mete sou nou an, nou p ap prale avè l. Nou p ap dòmi avè l, nou p ap rete jou a jou avè l, n ap remèt li bay mèt li an ankò. Chay peche nan lemonn la, nou p ap sèvi avè l ankò, n ap remèt li bay li lemonn. Paske Bondye rele nou pou n gen lavi etènèl. Bagay mwen di la, chemen an pa fasil. Chemen an pa fasil. Sa fè chemen an pa fasil, paske lènmi a ki devan nou an, Satan, denmon lachè, mete anpil estak, mete anpil pikan nan chemen an. Gen moun ki pike, gen moun k ap mache bwate. Men tout sa y a di konsa, Jezi se doktè nou. Sa di Satan mete anpil, anpil estak devan an. Anpil pèlen nan lemonn pou nou. Satan mete sa pou nou. Bondye beni nou. Lè m ap etidye, m ta etidye lanfè. M t al etidye lanfè, byen etidye. Ale m t al etidye lanfè, se ale m t ale m al konnen sekrè Satan anndan an, lòt bò a, paske lanfè Satan te ladan l. Bondye beni nou. Lanfè e Satan ki itilize l. Lè w al nan lanfè se lekòl satan sèlman k la. Bondye beni nou. M a etidye lanfè, byen etidye, pou m konnen sa k pase lòtbò a, pou m konn sekrè satan. Bondye beni nou. Si w pa al lekòl, ou pa ka konn sekrè lekòl. Fò w al lekòl pou konnen sekrè lekòl. Lekòl ouvè konesans. Sa w pa t konnen w a, w aprann li sa k nan lekòl. Fò m al lekòl nan lanfè pou m ka etidye lanfè, pou m konnen lanfè, dekwaman, epi lè m ap retounen pran wout la, pou m ka konnen sekrè sa, Satan. Ki sa vle di, m a etidye sa yo rele peche. Se peche m etidye. Lè m etidye lanfè a, se peche m etidye. M ap montre nou kijan pou chakenn nan nou etidye lanfè nan lavi nou. Nenpòt peche ou gen nan lavi w nan lanfè. Si w mouri avè l ou pa nan lanfè. Men lè w etidye peche nan lanfè, peche nan lavi w, ou konnen sa k rele peche a, ou p ap kontinye peche sa a ankò. Epi si y ap vini, w a di atansyon! Pa vin tante mwen Satan. Pòt kay la deja gen sekirite. Pa vin tante mwen Satan. Pòt kay la deja gen sekirite. Pa vin tante mwen Satan. Pòt kay la deja gen sekirite. Pa vin tante mwen Satan. Pòt kay la deja gen sekirite. Sa di lè Satan ap vini a tantasyon, li pa vin tante. Paske kè m gen sekirite. Lè y ap vini, di lavi m gen sekirite. Lè y ap vini avè je w, di je m gen sekirite. Paske w etidye sa k rele peche. Se konsa pou nou fini avè bagay sa k rele peche a. Bagay sa yo rele peche a, se konsa pou nou fini avè l. Men fò w etidye peche. Lè yo tiye peche, yo tiye nan lanfè. Paske se peche ki kondwi moun la. Se peche, moun pral nan lanfè poutèt peche. Men lè yo tiye peche nan lavi w, si se 4, si se 10, si se 15, se 20, epi kounye a w ap pran prekosyon avèk 20 peche sa a. Ke se 20 lanfè nan lavi w. Si se 2, 3, se sa, se 60 ou 80 ou 100 sa l te ye a, w ap pran prekosyon avèk 100 peche sa a, dekwa pou pa vin ale nan lanfè. Sa rele, ou retire lanfè nan lavi w. Bondye beni nou. Konbyen moun ki ta renmen retire lanfè nan lavi w aswè a? Konbyen moun ki ta renmen retire lanfè nan lavi w aswè a? M ap pase oral avè nou rapid, paske pa voye dokiman, paske nou pa vini pou nou rete. Men pandan inèdtan ankò, m ka 9 è n ap lage, o 8 è. A 9 è. 8 è. Ok. Sa di ke vle di, apre li tiye lanfè nan lavi w. Gwo lanfè, ti lanfè, mwayèn lanfè. E tiye, ay ti peche, gwo peche, tout peche. Depi w gon peche nan lavi w, se lanfè. Bondye beni w. M ap fè yon kou pase rapidman. Sa rele w e tiye lanfè nan lavi w. N ap li nan Galat 5. Vèsè 19, n ap jwenn 14 lanfè. Galat 5, vèsè 19, n ap fè rankont ak 14 lanfè. Sa rele w etidye lanfè nan lavi yo. Lè w etidye lanfè nan lavi yo konsa, epi kounye a w ap mache, w ap kòmanse kite lanfè yo, w ap kòmanse abandone lanfè nan lavi w. Ki vle di, lè w etidye lanfè sa yo, ke lè w etidye peche sa yo nan lavi w, sa w genyen an, se 10, 15, w ap kòmanse abandone, w ap kite l. Paske kounye a, si w kite lanfè sa nan lavi w, si lanmò, w konn ki lanmò ap pran w, paske kounye a, se nan tan lanmò konn ap pran granmoun. Se nan tan lanmò konn ap pran moun 200 tan, 80 tan. Men kounye a, timoun, granmoun, timoun, jenn moun, tout ap mouri. Sa fè si jenn timoun, timoun ap mouri kounye a. Sa fè y ap mouri kounye a, jenn moun ap mouri kounye a. Sa di, granmoun sa a, pitit li pa p rive nan lay li. Poukisa? Paske te fèt nan reny, te fèt nan reny timoun te konn obeyi granmoun. Te fèt nan reny timoun pa konn ap joure granmoun. Li te fèt nan reny timoun pa konn ap gade anba zèl granmoun. E sa fè wi, e lavi long toujou. Men mwen avè w, sa fè nou ka gon ti tan nou pa prese mouri paske nou repanti, men nou pa p long tan. Paske peche redwi lavi, peche redwi dat lavi nou ta fè sou tè a. Bondye beni nou. Wè timoun sa yo, sa yo pa p nan lay manman yo. Poukisa? Paske peche nan lemonn la kontamine yo. Ki paske timoun kounye a, depi yo gade yo, yo di w, manman, kesi yo ke, baya, baya, baya. Non men, bon, la. Timoun kounye a. Non men, bon, la. Baya, baya. Non, e granmoun sa, e te ka di granmoun sa? Pa anmède m. A fè tèl bagay pou mwen. Patalia. Non, e granmoun sa, e te ka fè bagay konsa? Pa te fè bagay konsa. Sa ki vle di, ki ap gen lavi etènèl, men lavi yo p ap long sou la? Se peche ki fè lavi lòm redwi sou la? Aprann sa. Se sa vle di pou sa, jenn moun mouri, timoun mouri, ki fè kounye a n ap degaje nou pou nou detire lanfè nan lavi nou, epi pou nou kòmanse kite lanfè yo pa de, pa twa, pa kat, pa 10, pa 15, epi pou nou fini nèt avèk lanfè sa yo, epi pou nou antre nan la sanktifikasyon. Sa di men lanfè yo, n ap li 14 lanfè aswè a rapidman. La gen 14 lanfè, li di konsa, se fasil pou nou wè sa Galat 5 vèsè 19 a 21. Se fasil pou nou wè sa ijans kò a, sa ijans kò a fè moun fè. Se imoralite, kote mwen. Kote mwen. Se imoralite, malpwòpte, sèvi zidòl, fè maji, fè youn lènmi, se fè kont, fè jalouzi, fè kolè, youn pa vle wè lòt, se ti pil gwo pil, youn anviye son lòt, yo tafyatè, yo saf konsa, avèk yon bann lòt bagay y ap fè. Mwen deja di nou sa, e m ap repete l ankò, moun ki fè youn nan bagay sa yo p ap antre menm nan peyi nan syèl la. Bondye beni nou. Men chay la vini. Men lanfè a. E sa rele etidye lanfè. La gen 14 lanfè. Gen 14 peche. Aprann byen. Nan 14 lanfè sa a, kounye a, ou oblije, fò ou gade wè nan ki lanfè ou ye, konbyen lanfè ou gen lakay ou. Bondye beni w. Konbyen lanfè ou gen la? Lakay. E sa k rele repanti a. E sa k rele repanti. E sa rele pote chay la bay Jezi. Enben, lè w di nan fè sa yo, ou jwenn anndan ou, ou jwenn kèk lanfè nan ou, kisa w ap fè? W ap pote chay la, w ap pote chay sa bay Jezi. Pran mwen. Lè w jwenn yon lanfè nan bagay sa nan kè w, ou jwenn ou anndan lanfè sa. Di, pran mwen, jan ou wè m la, Senyè, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. Mwen fèb nan chè, mwen fèb nan chè, pou m reziste devan Satan. O Seyè mwen, mwen fèb toutan. M ap rele w ban m. Pran mwen, pran mwen, pran mwen. Pran mwen jan ou wè m la, Senyè, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. Alelouya, alelouya. A di, di Seyè, pran m jan ou wè m la, paske m chaje a lanfè. M chaje a peche. Ou kòm ou te di m pote yo ba ou, m pote yo ba ou. Nan lapriyè avèk yon chan adorasyon, pran m Seyè jan w wè m la. Pran m jan w wè m la. Epi Seyè ap pran chay la, paske se li ki te di sa, pote yo bon pou mwen. Pote tout ba li nan ebyen sa ki rele lanfè. Sa di chak moun kapab etidye lanfè nan lavi w. Peche w gen nan lavi w la, li se yon lanfè. W ap pale moun mal, li se yon lanfè. Ou gen zòrèy tripotay k ap, ki renmen ap pran pote vini, ou nan, ou gen zòrèy lan lanfè. Ou gen yon kè ki gen rankin, ki gen kè di, kè jalouzi. Ou kè a nan lanfè. Pote tout bay je, bay je. Bondye beni nou. Ebyen, m ka di nou, chay ou genyen an, pote bay Jezi. Jezi rele w a tout chay la, men li pa di w rete a avè l. Li rele w a tout peche a, men li di w pa rete a avè l. Li rele w a tout peche. Konbyen moun la aswè a santi konsyans li chaje a peche? Peche w santi w genyen an, se yon lanfè ye lakay ou. Si w renmen doute, ou nan lanfè doute. Ou renmen joure, ou nan lanfè renmen joure. Ou renmen pale moun mal, ou nan lanfè pale moun mal. Ou renmen tripotay, ou nan lanfè tripotay. Ou renmen joure a madanm a mari, ou nan lanfè renmen joure. Bondye beni nou. Amen. Ou nan lanfè. Sa li vle di, tout lanfè sa, etidye ki lanfè ou gen nan lavi w la, pou mande Bondye pou ki? Pou kite l. Kòm mwen se ase 3 gason mwen la sèlman, m pa gason mwen. E wè vèv nou ye? Mari nou tout mouri yo pa kretyen? Yo mouri. Non, paske wap mande, paske. Yo mouri oubyen vèv yo la, oubyen yo pa kretyen? Si yo pa kretyen, si yo pa kretyen, te ban nou konsèy medam. Si mari nou pa kretyen, Labib di konsa, konduit nou ka fè vin kretyen. Si nou te mal elve, kite mal elve. Si konn ap kale grenn je nou kale nan je, kite kale grenn je nan je. Epi apre nou yon fanm ki dou. Si nou konn bay manje a yon move lè, ba li manje a bon lè. Epi y ap vin dou. L ap wè chanjman e y ap vin kretyen. Si nou konn pran nan gagann, si pran pran nan gagann. Gen de pran nan gagann, wi. Gen pran nan gagann konsa, gen pran nan gagann avè bouch. Bondye beni nou. Si nou konn pran nan gagann avè bouch, sispann pran nan gagann avè bouch. Nou konn sa m di a. Paske Bib di konsa, bouch yo se kouto yo. Se manchèt yo. Bondye beni nou. Sa di, si gen nan nou ki pa kretyen, fè yo vin kretyen pou laglwa de Dye. Paske si nou te lemonn, nou ta mache pa ya, nou ta di bò isit, bò isit, bò isit, men Bondye rele nou, nou kite, fò nou kite defo a. Si nou te lemonn, nou ta kontinye a defo lemonn nan toujou. Bondye beni nou. Gen 4, 5, 6 nèg. Men kounye a, nou se kretyen. Fò nou kite. Nou pa ka kontinye. Enben, kounye a, sa w genyen nan men w lan, bay bon konduit, epi priye Bondye pou l kapab vin tou, li ka yon kretyen, menm jan avèk ou. Enben, se konsa pou nou kapab antre nan peyi wa ki nan syèl la. M kapab di nou, paske chemen an pa fasil. Peche w genyen an, se yon lanfè ou gen lakay ou. Sa yo tout lanfè sa yo, kalkile ki lanfè w gen la. Di Seyè moutre m ki lanfè m gen lakay mwen. Paske lanfè gen dwa ou pa konnen. Bondye beni nou. Lè ou pral kouche, ou pral dòmi, di Seyè, moutre m ki peche m gen nan lavi m. Paske gen peche Seyè a pou moutre w li. Li gen peche pase, li gen peche prezan, li gen peche fiti. Kounye a ou konn peche pase yo, ou konn peche fiti. Ou konn peche pase yo, ou konn peche prezan. Peche prezan ou konn sa, ou konn kisa, ou konn ki peche w ap fè lakay ou nan kè w. Ou konn kisa, ou konn ki dout ou gen nan kè w. Ou konn ki move panse ou gen, ou genyen. Peche fiti yo li menm. Di Seyè pa tonbe, pa kite m tonbe nan peche fiti. M pa pale yon peche fiti. Konbyen dam la nan nou la? On nèg konn ofri, on nèg poko ofri 20 000 goud, 20 000 pèso. Konbyen dam la on nèg poko ofri 50 000? Si on nèg poko ofri 50 000, pi devan, y ap ofri w 20 000, 100 000. Poukisa y ap ofri w 100 000 la? Paske nanm ou chè anpil, nanm ou bèl anpil, Satan kapab chache tout fason pou y achte nanm ou, pou y mennen nan, sa rele peche fiti. Di Seyè pa kite w tonbe nan peche fiti. Kòm li pa gen anpil nèg la, konbyen nèg la, konbyen nèg la jiska menm li poko jwenn yon manmi, yon manmi ka di men kay sa, men jipèt, men etsetera. Men pandan kretyen w ye, nanm ou bèl anpil. Satan gen dwa wè achte nanm ou a yon manmi. Satan gen dwa wè achte nanm ou a yon manmi. Men paske nanm ou bèl, nanm ou gen lavi etènèl, li ka bloke w nan wout. Ebyen di Seyè, pa kite w tonbe nan peche fiti. Tantasyon fiti yo, pa kite w tonbe la ladan. M ap goumen avèk tantasyon prezan an. Joure, di betiz, pale moun mal, kè di, jalouzi, kè lanvi, kè lanbisyon, kè chich, kè joure. Sa se peche prezan. Pale manti, se peche prezan. Di Seyè delivre m anba peche prezan. Seyè delivre m anba lanfè prezan. Paske aktyèlman m santi m nan lanfè prezan. Si m mouri, kote m prale? Seyè delivre m anba lanfè prezan. Seyè delivre m anba peche prezan. Peche m genyen an, aktyèlman m santi an, delivre m anba l. Delivre m, delivre m, delivre m non. Seyè vin delivre m. Delivre m, delivre m, delivre m non. Seyè vin delivre m. A depi maten m nan sal la. Seyè vin delivre m. A depi maten m nan sal la. Seyè vin delivre m. Delivre m, delivre m, delivre m non. Seyè vin delivre m. Delivre m, delivre m, delivre m non. Seyè vin delivre m. Depi maten m nan sal la. Seyè vin delivre m. A depi maten m nan sal la. Seyè vin delivre m. Y ap delivre w. Y ap delivre w. Paske se Seyè a ki ka delivre w. E Seyè a, pèsonn pa ka delivre w. E Seyè a ka sove w, pèsonn pa ka sove w. E sèlman Seyè a ka sove w anba peche. Seyè a ka sove w anba pouvwa lachè. E menm ka di mwen aswè a, se tout rèy plezi, m te ka di nou, chay ou santi w genyen an, renmen li bay Jezi. Chay ou santi w genyen an. E di Seyè, si gon chay nan mwen, m pa konnen l, fè m konnen l pou m kite l. Nan vizyon y ap montre w chay ou genyen an. Nan vizyon, y ap montre w peche w genyen an. Pa egzanp, gon sèvant, m di w pale yo, di, medam, pale a Bondye. Di Bondye montre w peche w genyen, paske gen bagay ou pa ka konnen. Kounye a dam nan al nan lapriyè, di Seyè, montre m peche m genyen toujou nan lavi m. Li priye, li al priye premyè fwa a, Senyè a pa di l anyen. Chak swè, li tounen al priye ankò, Senyè a pa di l anyen. Twazyèm swa ale, Senyè a di l, ou konn sa k pase, ou gon je tripotay. Gon je jouda. Li di, pastè, se pa papa lafwa m ye, m pa di lòt moun sa, men m di w sa, m gen je tripotay la wi. M gen je jouda wi. Li di, pastè, epi pa papa lafwa m ye. M pa di sa an piblik, men ou menm m ap di sa. Avredi, an verite, m gen je jouda vre. Depi m tande yon bagay, je m kale konsa m ap. Sa di ke, sa se moun ki bezwen al nan syèl. Se moun ki bezwen chache, ki bezwen Bondye, ki bezwen pwòp devan Bondye. Pastè a di menm bagay la, tout ki tande a zòrèy. Pastè a, li gon bagay yo di se te vre. Se te vre, kòm se yon mantò nèg yo bay. E sa yo di a pa vre. Jezi ap vini an kachèt. Moun p ap wè. Y ap pran w menm, donk gade nan tèt, m pa renmen tèt. M pa renmen tèt. Se yon mantò, li pa klè. Si se te vre, m ap di w ki moun Senyè t ap pran aswè a, li t ap vin vre, se Bondye yo di la, ki moun li t ap pran, li t ap fasil. Bon, sa, kan ou konnen. Se e misye li t ap pran. 1, 2, li ta demi pran sa a tou. Li t ap pran ti pitit sa a tou. Sa a tou. Men li. Bon, sans ke se sa. Pa se yon bann ti konnen yo ye. E timoun 2000. E timoun 2000 yo ye. Tout ki wè avèti sa yo pa premye sa a nan men. E sa a li t ap pran. Tout moun t ap rete. Se te konsa yo di li t ap rete. Tout moun t ap rete. M ta prale. Tout moun t ap rete. E sa a fè m t ap pran. Si sa yo te di a te vre, se konsa l t ap ye vre. Bondye beni w. Men kòm e pa konsa l ap ye, ou konprann? E pa konsa l ap ye. Wè li, gade wè, se yo ki t ap disparèt. Aprè sa, nou tout t ap rete. Poukisa nou tout ap rete? Poutèt peche. Poutèt peche. Nou ap rete poutèt peche. Ebyen, Labib fè konnen, si nou pa tounen kouwè youn nan timoun sa yo, nou pa pile pye nan pye. Sa vle di timoun piti yo, yo ino. Bondye beni nou. Wi, li. E sa fè, Labib fè konnen, priyè timoun piti sa yo, a ti bebe, priyè timoun piti a, a nan tete, se priyè sa yo k ka pouvwa sa. Lè yo di, epi y ap pri, y ap pri, y ap pri. Nou pa ka tande langay timoun sa yo. Amèn, amèn, epi se, Bondye ap adore. Se Sòm 8 vèsè 2 ki di sa. Sòm 8 vèsè 2 di konsa, se nan bouch timoun piti yo, a ti bebe nan tete, Bondye fè lwanj epi kraze pouvwa Satan. Wè li, sa m di timoun yo konsa, mwen lè m ap soti, mwen, dènye pitit mwen gen 22 zan. Men m gen yon pakèt ti pitit pitit, kòm yo piti anpil, men se yon bann ti konnen yo ye, paske yo grandi nan lapriyè, se yon bann ti konnen, m montre yo priyè. Lè m ap soti, m met ajenou, li vin priye papa nou, granpapa nou, m met ajenou m priye, paske priyè pa yo a konsa. Men priyè pa mwen a la, e konn soti nan bouch, konn joure. Priyè pa yo a la, soti nan yon kè ki rankin. Yon kè di. Sa di priyè pa la, priyè pa mwen a la, soti nan yon kè, nan yon priyè nan bouch ki rabi, k ap di betiz, k ap joure. Sa di priyè sa aktyèlman, se pa ti moun yo ki fè l pa nou an fin bon. Men li pa bon. Bondye beni nou. Amen. Ebyen, sa m ka di nou. Labib di konsa, benediksyon pou moun ki gen kè yo pwòp, ya wè bon. Aswè a m ap di nou tout, nou tout gen yon paspò. Paspò sa rele paspò nanm. Nou tout moun gen yon paspò la. Li rele paspò nanm, ki se kè nou. Se kè nou, li rele paspò nanm. Men kè sa, paspò sa, li mande pou gen de viza ladan l. Bondye beni nou. Kisa m di la? Paspò sa, mande pou gen de viza ladan l. Deraye w pou mete viza, de viza yo nan paspò sa. Paske ou pa konn kilè lanmò ap pran w. Ou pa konn kilè lanmò ap pran w, e sitou kounye a aktyèlman, n ap viv nan move, nan dènye jou. Ebyen paspò sa mande pou l gen de viza ladan l. Premye viza rele viza lajistifikasyon. Dezyèm viza rele viza lasantifikasyon. Si kè nou pa sen, pèsonn p ap wè bon. Men sa vle di konsa, si nou jwenn nou, moun, chak moun etidye lanfè k nan labou la. Etidye peche k nan labou la. Si w te konn jouda, ou te jouda, si w te jouda, ou te enjis. Kou w kite jouda, ou vin jis. Si w te tripotay, ou enjis, ou te nan lanfè. Kou w kite tripotay, ou vin jis. Ou te konn joure, ou te enjis. Ou te nan lanfè. Men kou w kite joure, ou vin jis. Ou nan lanfè sa a. Ou konn pale moun mal, ou nan lanfè pou pale moun mal. Men kou w kite pale moun mal, ou vin jis. Ou sot nan lanfè sa a. Bay mo kote lanmè, di lanfè w ye a soti ladan l. Lanfè w ye a soti ladan l. Di mwen m pa konnen, men mwen konnen l. M pa konnen, men mwen konnen l. Men soti ladan l. Soti ladan l. Pou w ka jis. Pou w ka jis. Pou w ka sen. Pou w ka sen. Pou w ka wè Bondye. Pou w ka wè Bondye. Paske si w pa kite jouda, Bondye beni w, si w pa kite jouda ou genyen an, yo di w kite l, yo di w ki jan pou w kite l. Si w pa kite l, gen de eleman k ap fè w kite l. De eleman sa yo rele vè avèk dife pa fè w kite l nan lanfè. Renmen joure a, yo di w kite l, ou pa kite l. Enben vè a dife ap fè w kite l nan lanfè. Paske lanfè sa a, li gen de eleman. Ki rele vè e di, li p ap janm wè. Men dife avè lanfè sa a, w kite l. Si w ta ona, yo di w kite a ona. Ou pa rete, enben, vè a dife ap fè w kite a ona. I'm sorry, sorry. Enben, si w pa vle kite, yo di w kijan pou kite l. Si w te Awona, kite Awona, w ap vin jij. Bon, ou pa vle kite l. Enben, gen de bagay k ap fè w kite l. Rele vè a di, y ap fè w kite l. Lanfè a. Enben, si w te konn pale moun mal, yo di w konsa, si w pale moun mal, yo di w kite pale moun mal. Ou kontinye, kontinye. Lè lanmò pran w, vè a di pa fè w ki? Pou al nan syèl la, li fasil. Men fò w konn. Li difisil, men fò w konn. Fò w konnen. Se peche, se peche fè moun, ki fè moun al nan lanfè. Men si w konn sa k rele peche, epi w ap kite peche, w ap kite peche nan lavi w, epi nenpòt lè lanmò pran w lan, w pral nan lavwa de Bondye. Enben, m ka di nou sa m ka di nou aswè a, m gen anpil pawòl pou m di nou vrèman, men elas, m mwen anpil paske se yon lòt tè a pase mwen pou m mache netwaye diri ki gen pay, ki gen ti wòch. E diri yo anpil. Sa vle di, peche yo anpil kay kretyen yo. Aswè a, aswè a m ap voye tout moun, tout moun pral ale avè yon entansyon pou yo aprann netwaye ti wòch, diri nan ti wòch. Diri a pay, wòch nan diri a avè pay nan diri a. Ki vle di, netwaye, retire peche nan kè w. Peche w konn fè nan bouch la, aprann ki? Kite l. Peche w konn fè avèk grenn je w la, aprann ki? Kite l. Kwè sèvant la di, pastè m gen je jouda vre wi. M renmen gade. Non, bon, m ap kale grenn je m kale vre. Sa di ke m ka di nou tout la aswè a, ale, men di Seyè, montre peche m genyen an, lanfè m genyen an pou m ki? Pou m kite l. Paske gen bagay se Bondye fò w kite l. Gen bagay m a di w ou pa kwè, men si Bondye pale w atan. Wè, sa rele antrave Bondye. Seyè, fè m kite defo m genyen an. Seyè, fè m kite peche m genyen an, paske m pa vle al nan lanfè. M ap montre nou pou n aprann antrave bon. Li di mande n a jwenn. Frape ya ouvè ban. La, antouka, frape. Frape jodi, frape demen, l ap ouvè ban. Ban nou. Di Seyè, fè m kite peche m genyen an. Paske w rele m pou m vin jis, pou m ka sen, pou m ka wè w. Kè m genyen an, Seyè, chanje l. Chanje kè m genyen an. Bouch m genyen an, men pale moun la, fè tripotay jouda, jouda joure a, fè m kite l. Zòrèy tripotay mwen menm genyen an, yo te di a, ti pil gwo pil la, fè m ki? Fè m kite l. Konbyen medam la gen zòrèy ti pil gwo pil? Sa a vini, y ap pale sè sa a mal, lèt la vin fè de sou do sè a. Sa a vini fè twa sou li. Sa rele zòrèy, sa rele zòrèy ti pil gwo? Ti pil gwo pil. Sa a vini, y ap pale sè sa a mal, sa a vini sou do sè a. Sa a vini, a di yo fè yon ti pil gwo pil sou do sè a. Moun gen zòrèy sa a, fò ki? Se pa sa, gen de bagay ka fè w kite, gen vè avèk di. Sa yo pa nan rans, sa yo pare la pou fè moun kite tripotay. Sa yo pare fè moun kite jouda. Sa yo la paske yo te pale yo, yo te rele nou. Atansyon, depi lontan nou kite, kite, kite. Epi nou ale kite, enben gen de bagay ki pare. Se vè a dife k ap fè tout moun kite tripotay. Se vè a dife k ap fè anpil dam kite awona. Yo te di kite awona. Yo rele w nan awona pou kite awona. Yo rele nèg yo nan, yo rele nèg yo nan begle, pran bouk kabrit, pou kite begle, pran bouk kabrit. Se pou dam dam be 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 begle. Non, yo fin ap begle. Enben, si w pa vle kite begle, li gen de bagay k ap fè mesye yo kite begle nan lanfè. Se vè avèk di. Non, atann, kounye a, bòn veni. Sa di, sa rele chak moun pou afè pa w. Gen dam la ki gen la, gen dam la ki pa Awona, men gen espri Awona. E sa menm nan. Li gen dam la ki pa Awona, men gen espri Awo. Li poko, li gen dam la ki serye avè 1000 goud, 2000 goud li ka manyen, 3000 goud li ka manyen, 5000 goud. Men li pa serye avè 20 000 goud. Li pa serye avè 20 000. Tout e mwen 20 000 goud la, li ka 20 000. Men li, epi, li ka tonbe, li ka tonbe. Jezi avèk lajan, sa w pito. Jezi avèk lajan, sa w pito. Paske lè 20 000 la parèt devan w, e di 20 000 la ap kouri, ap kouri, li pa anyen men. Li gen plis kouraj pase 5000 la wap manyen an. E fanm se pa fanm renmen bèl bagay. Fanm renmen bèl ba, depan orijin de son fanm. Fanm renmen bèl bagay. Li wè nan yon magazen, tout sa yo ta renmen pran, tout sa yo ta renmen achte tout. Mete nan lakay la, boure tout kay la. Boure kwen kwen. Men satan konn, si sa, si ou gen espri sa lakay ou, ou gen espri sa lakay ou, satan kapab achte nanm ou avè 30 000. 40 000. Epi 40 000 la, 40 000 la gen lanfè etènèl. Men 5000 ou genyen an, 2000 la gen lavi etènèl. Bondye beni nou. Sa di ke tout bagay sa aswè a, se Lespri Bondye mete nan kè m pou m kab di nou, paske mwen nou antre nan liy nan bonè, nou wè wòl nan liy nan. Fò montre nou chemen ki difisil la. Fò montre chemen pou nou antre nan pye wa ki nan. Fò montre chemen pou nou aprann pale a Bondye, Bondye kapab avè n. Fò montre chemen pou nou kapab vin jis. Fò nou chemen ki pi fasil. M ap mete nou pou nou aprann antrave bon, antrave Bondye. Men fò nou gen kole. Mwen m se yon nèg lèd m ye, nou wè a. M lèd lèd, yon nèg gwo dyòl ti tèt. Men nanm mwen bèl anpil. Satan voye achte nanm mwen. A wè se de gwo manmi. Satan voye achte nanm mwen avèk gwo manmi. Men se paske nanm mwen bèl. Kò m lèd men nanm mwen bèl paske nanm mwen gen lavi etènèl. Wi, Satan voye. Satan voye. Men kòm la te di mwen, premye la, sa li di mwen la. La di m konsa, Jan 2, li di konsa, li di m konsa, kite renmen, sispann renmen lajan, se menm jan moun, renmen lajan, renmen lajan, se menm jan avèk moun k ap sèvi zidòl. Men kòm m pa t yon nèg ki te renmen lajan, lè m te lwen moun te renmen lajan, pandan m konvèti, m di, m ap sèvi avè w men m pa renmen w. Paske yo rele lanfè la, se lanfè, se lanfè Satan ye. Lè m te payen, m pa t twò fò nan bagay sa a. Nan bouk kabrit, paske m te nèg, m te gon kò rasyal, rasism. Men m pa t fò non, men, fò w di, e nan lè moun te ye. Di m konvèti de sa, m konvèti de sa. M se, m gen dam men m pa renmen fanm. Kay mwen se yon lanfè li ye, sa fè m ka mete yon lanfè. Prale nanm mwen. Enben sa k pase kounye a? Satan voye yon ameriken vin dèyè yon nèg pou l marye. Zanmi an di konsa, nan tout zanmi yo se mwen li chwazi. E m gen madanm, m gen pitit. Li di, monchè, ou mèt degaje w, m di zanmi, kesyon m ap poze w, m pa gen pwoblèm non, mizè pa dous wi. Men, èske lè m nan kay avè ameriken sa a, li p ap mande m ba li, m ba li, m ba li non m? Li di, non, sa pa fè anyen. M di, sè zanmi, sa pa fè anyen. M di, m se yon nèg ki entèlijan. Jou sa, jou Satan jwenn m ap mache sou dezè tèl, li pa pran chans. Ay Satan rache nanm mwen. Hein? A tout m gen 6 pitit, y ap ban m, y ap ban m, y ap ban m viza, y ap ban m rezidans pou toule 6. Mezanmi. Wè li? Ebyen nanm mwen bèl anpil. Ebyen sa k pase la? Si m te renmen bagay nan lemonn, m t ap prale. Men akoz m konnen nanm mwen gen, nanm mwen bèl, e nanm mwen gen lavi etènèl, m di m repouse tout bagay. Ebyen m ka di nou aswè a, aprann antrave bon, Bondye. Di Bondye, peche m genyen an. Peche m gen nan nanm mwen. Peche m gen nan espri mwen. Peche m gen nan kò m, montre m li. Toumante l, antrave Bondye. Antrave lendi, antrave madi, antrave mèkredi, antrave jedi. Epi y ap montre w youn apre. Paske li rele w pou ale nan syèl, pou ale nan lanfè. Ebyen, m fini avè nou. Aprè a m ka di nou. E peche w konnen w genyen an, lanfè w konnen w genyen an, pote li bay Bondye, Bondye ap retire li pou ou, ke Bondye beni nou. Amen. Wi, alelouya. Kris fè m travay, tanpri. Fè m travay.